Zanmi spòtif, bonswa, byenveni nan Kanè Spòtif pou semèn sa. Pwen ke n ap devlope aswè a ansanm avèk ou, n ap pale w de ekip Real Hope la ki a la konkèt de yon twazyèm plas nan kad Lig Chanpyon Konkakaf. N ap pale w de seleksyon nasyonal Dayiti a ki vrèman fè yon pakou remakab pou ane 2024 la. Nan entènasyonal la, n ap vini avèk diferant rezilta match ki te jwe nan wikenn sa. E n ap fè yon kout je tou nan baskètbòl, pwen sa avèk anpil lòt ak n gen devlope pou ou aswè a nan emisyon pa w la Kanè Spòtif prezante pa Coach Kenol. N ap tounen apre poz la. The biggest night in Haitian entertainment is here. It's the ninth edition of the prestigious Haitian Music Awards, Saturday, January 11th, at the Julius Littman Performing Arts Theater. Èske mèt lage l? Come and celebrate the industry's hottest artists, music, media personalities, actors, and more, with epic performances by your favorite entertainers, and witness who will receive the Best Artist Award and the Best Album of the Year. Join us as we honor the greats, Reginald Picard, Cubano, and Claude Marcelline for their lifetime contribution to the culture. The ninth edition prestigious Haitian Music Awards, Saturday, January 11th, inside the Julius Littman Performing Arts Theater, North Miami Beach. Red carpet starts at 5 p.m. Ceremony begins at 7 p.m. sharp. Tickets are available at eventbrite.com. For more info or to cast your vote for your favorite artist, log on to HaitianMusicAwards.info. Don't miss it. Before we celebrate a family tradition, we'll be celebrating with some of HMI's biggest performers. This November 27th, Sweet Coupe and Hollywood Live presents the exclusive pre-Thanksgiving celebration back in South Florida. Fly! Mike Holland and the crew is back for a Thanksgiving showcase you can't miss. Also backed by popular demand, Eki. Eki will give a unforgettable performance Wednesday night, November 27th, Thanksgiving Eve, inside of Hollywood Live, 2333 Hollywood Boulevard. We're bringing Thanksgiving celebration to the next level with Vibe and Ekip on the same stage. Wednesday night, November 27th, inside of Hollywood Live. Tickets on sale now at eventbrite.com. Bon bagay. For info and VIP, call 305-469-5252. This November 27th. Miami, Fort Lauderdale, Pembroke, Miramar, tout zòn sa yo, m gen bon nouvèl pou nou wi. Tande, 13 desanm k ap vini la, m ap envite nou nan yon bèl aktivite ki rele Dinner and Awards Night. Pral gen anpil bèl atis k ap la, mwen menm mwen konfime deja. E se yon bèl okazyon paske nou pral fete 50 an yon moun espesyal. Ap gen bon mizik, bon manje, bèl anbyans. Tout enfòmasyon w bezwen anplis, w ap jwenn yo nan flyer a. Mwen menm mwen konfime ke m ap la. M envite w pran tikè w bonè pou n al pase yon bon moman ansanm. Anpil bon mizik, anpil bon vibe. Men objektif sa. Friday, December 13th, 2024, prestigious HCA is inviting you to its dinner and awards night at the Miramar Cultural Center, 2400 Civic Center Place. Performing live, Bello, Voces de America, DJ Paz, and DJ AJ 305. Join us as we celebrate PHCA's founder and CEO, Ismani Exume's 50th birthday while honoring several leaders in our community. Vendredi 13 décembre, rendez-vous à Miramar Cultural Center pour célébrer avec la fondatrice et présidente de PHCA, Ismani Exumé, et honorer des leaders de la communauté. Maîtres de cérémonie Guy Wewe et Natacha Clerget. Admission 100 $. Infoline 754 214 3074. PHCA Dinner and Awards Night, une production de Nouveau Concept Entertainment, patronnée par Chez Nous Restaurant, Five Star Restaurant, Coach Kenol Production, T-Jeune Barber Pa, Full Color Event Planning and Party Rentals, Unique FM, Pax Villa États-Unis, Haitian American Chamber of Commerce, Le Floridien, Touche Douce, Atonales Radio, HG Digital Media Services, Guy Wewe Radio et Radio Télé Sud. Yon lòt fwa, zanmi spòtif, bonswa, byenveni nan Kanè Spòtif. Jan n te anonse l nan tit la, ekip Real Hope la ki a la konkèt de yon twazyèm plas ki se sinonim de kalifikasyon pou Lig dè Chanpyon Konkakaf. Fò n di ke ekip Real Hope la gen pou l jwe 2 match ale retou fas a ekip Moka Football Club e venkè a li pral rejwenn ekip Cibao Football Club avèk ekip Cavalier a ki deja jwenn yo menm kalifikasyon yo pou Lig dè Chanpyon Konkakaf. Real Hope gen pou l jwe madi fas a ekip Real Hope la, e alò Real Hope gen pou l jwe plito fas a ekip Moka Football Club madi 26, epi madi 3 desanm se pral match retou a kote ke ekip Moka Football Club ap jwe kont ekip Real Hope la. Rete pou n swete ekip Real Hope la bòn chans. Epi Grenadye nou yo fè yon pakou remakab pou ane 2024 la, envenki, kote ke yo jwe 9 match nan konpetisyon sa a e yo ranpòte 8 viktwa, yon match nil. Apre 2 dènye viktwa yo, 3 a 0 fas a ekip Pòtoriko a, 8 gòl a 0 fas a ekip Sen Marten an, ebyen ekip seleksyon nasyonal la jwenn kalifikasyon nan pou Gold Cup e yo monte tou an Lig 3. Gen ekip Little Haiti lakay medam yo ki fè yon trè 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 bon rezilta nan final la, kote ke yo rantre nan listwa foutbòl feminen nan UPSL la. Match nul 0 bi patou nan tan reglemantè fas a ekip Miami Groove Football Club. Se nan penalite ke ekip Little Haiti a li menm li te debarase l de Miami Groove 5 a 4. Bravo ekip Little Haiti a, chanpyon. N ap envite w gade yon ekstrè kòman sa te pase nan match sa. I'm gonna get your trophy and then you're gonna take it because your camera, you know, your camera is clean, so. Let's go, let's go. We know we're never going home now. What do you mean we're never going home? They all want to do one at a time. There's a lot of money there. Bon, kòman m bezwen nou la? Non, nou tout p ap ka chita. Epi fòk n di w tou, lakay mesye yo, toujou nan Little Haiti, Little Haiti te tonbe fas a ekip North Miami an, 1 gòl a 0. Epi nan kesyon de bòks, bravo avèk notre compatriote haïtiano-américaine Mélissa Sainvil ki ranpòte senti la, kote ke nan senti la nan WB0 fas a Kanadyèn Olivia Gerula. Bon rezilta pou ayisyano-amerikèn sa ki rantre n kapab di ke nan anal WBO kote ke li ranpòte l nan kategori sa. Epi kèlke enfòmasyon avan nou mete fen a premye pati a, genyen tiraj osò kar de final UEFA Nation League la, men kòman ke li repati avèk yon seri de bèl match, paske fanatik foutbòl yo pral vrèman gate, match sa yo ap jwe kar de final yo lè 23 e 25 mas 2025 kap vin la. Ann gade kòman tiraj osò la li tonbe, gen ekip La Hollande la ki jwenn kòm advèsè ekip Espay la, La Croatie jwenn kòm advèsè ekip La Frans. Danmark ap jwe kont Pòtigal, epi n kapab di chòk dè titan se Itali, Lalmay, vrèman se yon 4 bèl kar de final ki pral opoze nan kad UEFA Nation League k ap jwe lè 23 e 25 mas 2025. Toujou lòt enfòmasyon toujou, Tata Martino, ebyen misye kite ekip Inter de Miami an apre trè bon rezilta ke misye te pase bon moman n kapab di avèk ekip Inter de Miami an. E se Xavi Hernandez li menm ki pral gen djòb sa kòm nouvo coach ekip Inter de Miami. Gen Ronaldo Nazario, li menm ki gen gwo anbisyon, kote ke misye di li vle pote soutyen l a foutbòl lakay li o Brezil, e pou l ka fè sa, li pote tèt li kòm kandida, kòm prezidan CBF. Enben, li di ke avèk sa, li vle pote yon lòt koulè, sitou li di ke li vle pou peyi l kalifye pou la Coupe du Monde 2026, e l pa gen lòt jan pou l pote chanjman sa, se lè ke li alatèt CBF la. Toujou o Brezil, gen Vinicius Junior ki blese, kou dur pou le Real e misye endisponib. pandan 3 semèn li pap jwe pou ekip Real Madrid la. Gen Cristiano Ronaldo ki rive a bagatèl 910 gòl, 910 gòl pou Cristiano Ronaldo, tandiske Harry Kane li rive a 50 gòl nan Bundesliga. Se la n ap kanpe avèk premye pati a, n ap tounen rapidman apre poz la. Before we celebrate a family tradition, we'll be celebrating with some of HMI's biggest performers this November 27th. Sweet Coupe and Hollywood Live presents the exclusive pre-Thanksgiving celebration back in South Florida. Fly! Mike Holland and the crew is back for a Thanksgiving showcase you can't miss. Also backed by popular demand, Icky. Ekip will give a unforgettable performance Wednesday night, November 27th, Thanksgiving Eve, inside of Hollywood Live, 2333 Hollywood Boulevard. We're bringing Thanksgiving celebration to the next level with Vibe and Ekip on the same stage. Wednesday night, November 27th, inside of Hollywood Live. Tickets on sale now at eventbrite.com. For info and VIP, call 305-469-5252 this November 27th. Friday, December 13th, 2024. Prestigious HCA is inviting you to its dinner and awards night at the Miramar Cultural Center, 2400 Civic Center Place. Performing live, Bello, Voces de America, DJ Paz, and DJ AJ 305. Join us as we celebrate PHCA's founder and CEO, Ismani Exume's 50th birthday while honoring several leaders in our community. Vendredi 13 décembre, rendez-vous à Miramar Cultural Center pour célébrer avec la fondatrice et présidente de PHCA, Ismani Exumé, et honorer des leaders de la communauté. Maîtres de cérémonie Guy Wewe et Natacha Clerget. Admission 100 $. Infoline 754 214 3074. PHCA Dinner and Awards Night, une production de Nouveau Concept Entertainment, patronnée par Chez Nous Restaurant, Five Star Restaurant, Coach Kenol Production, T-Jeune Barber Pa, Full Color Event Planning and Party Rentals, Unique FM, Pax Villa États-Unis, Haitian American Chamber of Commerce, Le Floridien, Touche Douce, Atonales Radio, HG Digital Media Services, Guy Wewe Radio et Radio Télé Sud. The biggest night in Haitian entertainment is here. It's the ninth edition of the prestigious Haitian Music Awards, Saturday, January 11th, at the Julius Littman Performing Arts Theater. Èske mèt lage l? Come and celebrate the industry's hottest artists, music, media personalities, actors, and more, with epic performances by your favorite entertainers, and witness who will receive the Best Artist Award and the Best Album of the Year. Join us as we honor the greats, Reginald Picard, Cubano, and Claude Marcelline for their lifetime contribution to the culture. The ninth edition prestigious Haitian Music Awards, Saturday, January 11th, inside the Julius Littman Performing Arts Theater, North Miami Beach. Red carpet starts at 5 p.m. Ceremony begins at 7 p.m. sharp. Tickets are available at eventbrite.com. For more info or to cast your vote for your favorite artist, log on to HaitianMusicAwards.info. Don't miss it. Mèsi le fè ke ou rete branche, w ap swiv Carnet Sportif avèk zanmi w coach Kenol. Nou pati pou dezyèm pati Carnet Sportif la avèk rezilta diferan match ki te jwe pou wikenn sa. N ap gade l ansanm avèk mwen ekip Liverpool la ki fè yon bon rezilta kote ke ekip Liverpool la li bat Southampton 3 buts à 2. Vrèman trè bon match a diskite pou ekip Liverpool la. Gen Paris Saint-Germain bò kote pa l ki te fè yon pwomnad de sante fas a ekip de Toulouse, kote ke Paris Saint-Germain ranpòte l 3 gòl a 0, vrèman enpòtan pou le PSG. Se menm sitiyasyon pou ekip Inter de Milan ki te fè yon pwomnad de sante fas a ekip Verona. Inter ki ranpòte l fasilman fas a Verona 5 gòl a 0. Bravo a ekip de l'Inter de Milan. Arsenal, bò kote pa l, li te jwenn kòm advèsè Nottingham Forest, kote ke te debarase l fasilman 3 gòl a 0 pou ekip Arsenal la. E Atletico Madrid bò kote pa l te gen Deportivo Alaves. E fasilman n kapab di ke ekip Atletico Madrid la te ranpòte 3 pwen sa, 2 a 1 ke li ranpòte match li a fas a Deportivo Alaves. Napoli AS Roma, yon kout viktwa men vrèman enpòtan pou ekip Napoli a, kote ke Napoli bat ekip AS Roma 1 gòl a 0. Lòt rezilta ankò, gen ekip Real Madrid la ki kontinye avèk pwomnad de sante l. Li te gen sou wout li ekip Leganes la, kote ke Real li ranpòte l 3 gòl a 0. Fò n di ke ekip FC Barcelone nan, li pa t arive fè viktwa la fas a ekip Celta Vigo a, malgre ke ekip FC Barcelone nan t ap mennen 2 gòl a 0, mwen a mwens ke 3, pandan sèlman 3 minit, ekip Celta Vigo a te egalize fas a ekip FC Barcelone nan, 2 bi partou antre lè 2 ekip. Bayern de Munich bò kote pa l, li te san pitye pou ekip Augsbourg la, 3 gòl a 0 pou ekip Bayern de Munich la, e sinonim de 3 pwen pou lè Bavawa. Ekip Chelsea a, li bat ekip Leicester a 2 a 1, e Manchester City ki pran yon rakle, vrèman, fò m di w ke bagay sa fè anpil pale anpil anndan ekip Manchester City a ki tonbe fas a ekip Tottenham nan, 4 gòl a 0. Milan AC Juventus, yo pa ta rive depataje yo, se 0 but partout entre le Milan et ekip de Juventus. Marseille Lens, Marseille li menm bat ekip Lens 3 gòl a 1. Gen Aston Villa Crystal Palace, se 2 buts partout entre les deux équipes. Bayer Leverkusen bò kote pa l, li bat ekip FCH la 5 buts à 2. Manchester United, li menm, li fè match nul fas a ekip Ipswich, 1 but partout, epi Dortmund ki fasilman bat ekip Fribourg la 4 buts à 0. Sa se diferan match ki te jwe nan wikenn nan. N ap antre nan NBA, nan basketball, fò m di ke ekip Boston an, li debarase l de Timberwolves 107 a 105. Ekip Boston an k ap jwe yon trè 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 bon sezon jiska prezan. Lòt rezilta ankò ki tonbe nan NBA a, gen ekip Indiana ki bat Washington 115 a 103. Dallas tonbe devan ekip Miami Heat la 123 118. Lòt rezilta toujou nan NBA a, gen Los Angeles Clippers bò kote pa l ki bat ekip Philadelphia a 125 a 99. Toronto tonbe fas a Cavaliers 122 108. Epi ekip Brooklyn Nets la ki bat ekip Sacramento Kings la 108 a 103. Se la pratikman n ap kanpe avèk bilten espòtif la. Jan ke n toujou di w, si w apresye travay la, sèl jan pou ankouraje n, se abòne avèk chanèl Coach Kenol la. Make sure ke w pataje l, make sure kite yon kòmantè, sa ap pèmèt ke nou menm nou sèvi w mye. E si w ta renmen fè pwomosyon nan kanè espòtif la, rele nou nan 786 560 04 07. Nan teknik la, se te Ricardo Walchin, reyalizasyon Jean Claude Vivens, epi pwodiksyon e prezantasyon votre serviteur, Coach Kenol, k ap swete w pase yon ekselant sware, epi a la pwochèn. Ciao, ciao!